Anpil kolèj prive Ozetazini anonse yo pran desizyon pou yo fèmen pòt yo e gen anpil ki di yo kapab fèmen difèt ke kounye an anpil etidyan deja pran desizyon ke yo pa pral peye otan lajan ke yo te konn peye nan kolèj prive, sitou kolèj ki pa nan leta kote yo ye a. Dabò sa ke nou rele tuition pou kolèj yo ansanm avèk kote pou etidyan yo dòmi, room and board, yo te monte jiska 40 000 dola pa ane an mwayèn pou yon moun ki enskri pou ale a linivèsite. E anpil etidyan ap mande kounye a pou yo retounen yo lajan yo, paske gen yon pakèt bann kou yo swiv, se de kou ke yo swiv an liy. E dezyèmman, yo deja kounye a nan yon sitiyasyon kote ke pou ane sa k ap vini la, anpil ladan yo pran desizyon pou yo pran yon ane, si w ta vle, yon ane kote ke yo pa pral lekòl, isit la nou rele l yon gap year, e yo pral gade pou yo wè kòman pou yo adapte yo a nouvèl reyalite a. Donk, anpil kolèj, anpil enstitisyon prive, kounye a, gen de pwoblèm de fon, e ladan yo, gen yon pakèt tou k ap chache adapte yo avèk nouvèl reyalite a pou yo gade pou yo wè kòman yo ka fè kou yo an liy, e dezyèmman, pou yo redui tuition yo de fason pou ke yo kapab kontinye fè aktivite yo. Natirèlman, kounye a, nan sektè transpò la, genyen American Airlines, Boeing, ansanm avèk plizyè lòt konpayi aviyasyon ki anonse ke yo pral redui konsiderableman pèsonèl yo pou yo kapab fè fas a nouvèl vag, si w ta vle, de reyalite ekonomik ki genyen nan sektè transpò ayeryen. American Airlines, Boeing, Southwest Airlines, ansanm avèk United Airlines, anonse prèske 10% de fòs de travay yo, yo pral rive oubyen pou yo jwenn retrèt antisipe, oubyen apati de fen ane sa a, yo p ap kapab renouvle kontra yo, selon dè enfòmasyon ki rive sòti o nivo piblik. Baril petwòl la pou se jedi maten pral kòmanse a 32 dola 39, 32 dola 39, yon lejè bès konparativman ak lavèy. Nan nivo mache bousye a, Dow Jones a 25 562 pwen, e mache bousye a gen tandans monte. Le Nasdaq a 9 408 pwen e le SP 500 a 3039. Nan nivo mache cryptocurrency, Bitcoin lejèman a la bès, otou de 9169 dola. Nan nivo mache komodite yo, lons lò a 1739 dola e nan nivo mache chanj, yon ewo a 1 dola 07 e dola pa rapò a dola kanadyen an fè 1 dola kanadyen 37, pa rapò peso chilyen, peso chilyen, dola ameriken an fè 810 peso chilyen, e pa rapò peso dominiken, dola ameriken an fè 57 peso dominiken 25. Pa rapò a la goud ayisyèn, sit Bank Santral la tonbe e app la tou pa fonksyone, men dènye fwa ke n te kite l, li te an 104 e 108 goud, e ofisyèlman sou mache a a 110 goud. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou se jedi, jedi 27, 28 me. Pou tout nouvèl ekonomik, Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique, BizNews.